Poukisa depi m fin manje li ban m vant fè mal? Se kesyon sa a nou jwenn jodi a nan ribrik Kesyon repons a chak kesyon yn repons. Ret branche m ap pote repons lan pou ou toutalè. Nou retounen pou n pote repons a kesyon ke yo te poze talè an ki se poukisa lè m fin manje li ban m vant fè mal. Gen plizyè bagay ki ka fè lè w fin manje vant ou fè w mal. N ap sòti nan sa ki pi bazik yo pou n rive nan yon seri de maladi tou ki ka koz sa. Premye sa n ap site se manje twòp. Nou konnen gon seri de moun ki vrèman gouman lè y ap manje, sitou pa egzanp lè nèg la al nan yon fèt yo te fè peye pou manje a, donk li vle pou l manje pou kòb li an, donk li manje, ebyen sa k vin pase? Imedyatman moun nan fin manje a, ebyen kisa k vin pase? Li ba l vant fè mal. Poukisa? Paske estoma a vin twò chaje, li vin pa ka dijere tout kantite manje sa, donk li vin ba w vant fè mal. Dezyèm bagay ki ka fè sa, se lè pa egzanp moun nan ap manje manje ki pike anpil. Nou souvan tande yo di manje ki renome nan bagay pike se manje ki sot Chili, manje ki sot Meksik. Donk, piman sa ki nan manje an, yo souvan bay ti doulè lè nou fin manje. E twazyèm bagay nou ka di tou, se lè tankou pa egzanp, ou genyen yon entolerans a yon aliman. Tankou gon seri de moun ki pa tolere laktoz. Se poutèt sa nou ka wè kounya, yo voye lèt san laktoz, paske gen moun ki pa tolere l, donk yon fason pou evite gen vant fè mal sa. Katriyèm bagay, se lè tankou pa egzanp, moun nan genyen yon alèji a yon seri de aliman, depi l manje l li ba l pwoblèm, li ba l vant fè mal la. Gen yon seri de aliman oubyen de bagay nou konnen ki trè kouran. Tankou pa egzanp, gen de moun depi l manje ekrevis, pwoblèm. Gen de moun se nwa, gen de moun se tankou pa egzanp yon seri de fwi tou ki fè yo sa, tankou lè w pran kiwi, se pa tout moun ki ka manje bagay sa yo. Donk, depi moun nan ou alèji avè l, ou ka manje l yon premye fwa li ba w pwoblèm nan, ebyen ou tann yon pwochèn fwa ou manje l pou wè si l ap bay menm pwoblèm nan, pou w ka vrèman konnen si se alèji ou alèji ansanm avè l. Gen bagay ankò nou ka site, tankou pa egzanp lè yon moun strese. Sa li menm pa mande l match. Depi w strese, gon pakèt bagay ki ka rive w kote lè w fin manje tou li ba w vant fè mal. Gon lòt bagay ankò se alkòl, kafeyin. Alkòl la nou konnen nan nenpòt bwason alkolize n ap jwenn li, kafeyin nan pou moun ki bwè anpil kafe. Sa k vin pase? Bagay sa yo lè w bwè yo souvan, yo souvan altere asides ki genyen nan pawa estoma a. Lè w vin manje kounya, asid sa ka vin bay pwoblèm pi devan e kounya la ki vin fè estoma a irite, kounya lè w vin manje, depi w manje li bay li ba w doulè vant fè mal. Lòt bagay ki ka ba nou vant fè mal ankò se moun ki manje manje ki gentan gate, tankou manje ki mal konsève yo ki genyen pil pwodui chimik ladan yo, donk manje sa yo, yo ka vin bay doulè vant fè mal lan lè w fin manje tou. Gen yon seri de maladi tou ke w ka genyen anteryèman, kounye a ki vin koze chak ou manje li ba w vant fè mal. Premye sa n ap site se tankou moun ki soufri tansyon yo, sa vle di moun ki gen tansyon wo yo. Gon seri de medikaman w ap pran pou regilarize nivo tansyon an, ebyen medikaman sa yo kisa yo vin fè, yo ka vin fè ou gon ti doulè vant fè mal lè ou fin manje. Genyen tankou moun ki gen ilsè gastrik yo, se menm bagay la. Sa vle di li ka vin ba ou yon doulè vant fè mal chak ou fin manje. Genyen pa egzanp pankreyatit. Pankreyatik la se lè w gen pwoblèm nan pankreya, nou konnen pankreya se yon ògàn ki vrèman enpòtan nan dijesyon paske se li menm ki pwodui nan selil beta yo e ensilin ki pral redui, regilarize nivo sik lan nan san nou. Ebyen lè ou vin gen enflamasyon de glann sa, ebyen kisa k vin pase? Li ka kòmanse ba w doulè vant fè mal la e li menm li gen doulè ki karakteristik avè l ki ka vin fè w wè ep se nan pankreya m gen pwoblèm nan. Li kòmanse ba w pwoblèm o nivo estoma, answit li pase sou kote e l al vire anlè. Sa fè li ba w yon doulè nan fòm yon sentiwon. Yo konn rele l, pou moun ki nan medsin yo, y ap konn sa. E se yon seri de maladi nou konnen ki ka bay doulè e lè w fin manje. Lòt maladi ki ka ba nou pwoblèm sa ki se doulè lè nou fin manje, doulè vant fè mal lè nou fin manje, se obstriksyon entestinal. Ebyen obstriksyon sa, sa k vin pase lè w gen obstriksyon entestinal la? Ebyen piske gen yon obstriksyon, donk lè w vin manje li vin plen estoma a, ebyen li vin fè dijesyon an pa ka kontinye jan pou l ta kontinye, li vin ba w menm pwoblèm a premye 1 an ki se lè w manje twòp la, sa vle di lè w gen obstriksyon an, chak sa w mete e kòmsi w vin manje de two. Li vin plen, dijesyon an pa ka fèt, l ap ba w doulè an. Donk fò nou rezoud obstriksyon entestinal la, epitou answit pou nou ka kòmanse dijere byen e pwoblèm sa li menm l ap rezoud. Se te ribrik pa w la, kesyon repons. À chaque question, une réponse.